Ayiti, Chili san viza. Sa se konfime pa otorite PDI nan ayewopò Santiago Arturo Merino de Chile. Si w prese, pa tande videyo sa. Men si w pa prese, pran yon ti tan pou tande videyo a nèt. Paske m gen de bòn enfòmasyon ke m pote pou ou nan videyo sa. M konnen ou t ap tann enfòmasyon sa. Men a kondisyon fò w tande kòman sa ye e kijan sa pwal ye. Se pa tout moun k ap ka kouri pou achte tikè paske w tande Ayiti Chili san viza. Men l gen yon kondisyon, si w vle konnen kondisyon an, pran yon ti tan pou tande videyo a. Paske m gentan pwomèt ou ke videyo a li menm l ap long. Men pandan l ap long lan, pa prese gade sa k ekri a sèlman, san w pa tande sa ki di epi w tonbe ap ekri m, voye mesaj ban m, di w bezwen yon tikè oubyen ou gen 10 moun, ou gen 15 moun, ou gen 20 moun. Non. Ann ale. M pral ba w kòman istwa pou w kapab antre timoun madanm oubyen mari Chili ye, men fò w pran yon ti tan pou w kapab tande sa trè byen. Avan m kòmanse, pou m di w men tout ki pwosesis pou fè e kòman m fè arive konnen enfòmasyon sa, kòman m fè arive jwenn enfòmasyon sa pou kapab antre mari w, pitit ou, madanm ou isit Chili nan moman akoz tranbleman de tè ki fin pase Ayiti 14 out ki sot pase a. Ban m pran yon ti poz m ap retounen tou piti, m pral vin ba w tout dekrè, tout detay e kote w ap ka ale pou fè pwosesis pou antre madanm ou, pitit ou Chili san w pa gen viza. Mèsi bokou pou pasyans ou, mèsi bokou a ou menm ki te rete fidèl e rete konekte pou kapab tande enfòmasyon sa ke nou pral ba ou la ki jan, jan m te di l nan entwodiksyon an pou kapab antre fanmi w isit Chili san viza. Men avan m kòmanse avèk anpil onè e respè nou toujou fè sa, n ap salye tout ansyen abòne nou yo paske se gras a yo menm ki pèmèt nou gen de nouvo abòne, nou salye w trè espesyal, ou menm tou ki se nouvo abòne, nou salye w d'une manière espesial pa rapò a ansyen abòne yo, ou menm tou ki ta renmen nou gen yon salitasyon espesyal pou ou depi w rankontre chanèl la pou la premyè fwa, abòne tèt ou, nou pa fòse w pou abòne paske se ou menm ki pou chwazi abòne tèt ou, si w vle resevwa tout enfòmasyon ke n ap lage, tout notifikasyon ke n ap bay yo, ou ta renmen jwenn yo, w ap abòne tèt ou. Si ke w fin tande videyo a, li enterese w, ou ta renmen yon lòt moun tande l tou, w ap pataje l avè l. E si w renmen travay la, w ap bay videyo a yon like. Si sa pa enterese w tou, pase pase w ale, kite l, nou pa ankouraje w. Ann ale! Vandredi ki sot pase la, dans la matinée, pandan ke m ap sòti lakay mwen, genyen yon kliyan ki rele m. Li di Reja, mwen gen yon moun ki ret bò lakay mwen, li te gen yon timoun, yo antre timoun nan Chili avèk yon viza ekspire. Mwen menm, mwen gen yon timoun ki gen yon viza ekspire, kòman m ka fè pou m fè timoun nan vini sou viza ekspire a? M di nòmalman, nou menm n ap gen vòl le 11 k ap vini la, le 12 n ap sòti Ayiti. Si ke ou chwazi fè timoun nan vini, ou chwazi achte tikè pou li ak viza ekspire a, w ap pran chans ou, men nenpòt sa ki pase, nou pa responsab. Li di, men non Reja, gen moun, gen yon moun bò lakay mwen an ki gen yon timoun avèk yon viza ekspire, yo ba l pase, ebyen mwen menm m ap pran chans mwen. M di, an bon oke, pa gen pwoblèm, kwalkyè lenkonvenyan, nou pa responsab. Nan menm jou vandredi a ankò, vè 2 zè, gen yon dam ki rele m. Li di, Reja, kòman w ye la? M fin salye l, nou pale. Li di, men chèf travay mwen an pale avè m, li di m konsa, e nou kapab antre timoun nou isit Chili san viza. E ou menm ki manman, madanm, mari ki deja Chili, ou kapab antre timoun ou san viza. M di, èske se vre? Li di m wi. M di, bon, m poko tande enfòmasyon an non, m ap mennen plis enfòmasyon jiskaske m rive nan sous la pou m wè se vre. Li di, an bon oke Reja, nenpòt sa k gen, m ap fin travay, m ap tounen, m ap rele w. Sonthonax, konpayon travay mwen, gen yon moun ki rele l nan menm vandredi k sot pase yè a ankò. Vandredi sa ki te konbyen, si m pa twonpe m, ki te 20. Lè moun nan rele l, li di, Kiki, me yo di m konsa, PDI otorize pou moun ka antre timoun Chili san viza. Depi ke ou gen rezidans, ou gen kanè ki pa fini, w ap ka antre timoun san viza. Alò, si nou jwenn 3 moun ki di nou sa, e te gen vòl nou t ap, ki t ap soti vandredi a pou t ale Ayiti, aktyèlman la, moun sa yo gentan an wout, y ap soti Ayiti, y ap vini Chili la. Nou deplase n ale nan PDI. Kounye a nou menm nou rive nan sous la, an chè e an os pou nou jwenn enfòmasyon an, kote sa ye a. E m ap di w men tout sa ki di, paske Kiki, mwen menm Reja avèk 5 ti konsèy, nou te ale nan èpòt la. E apre tout moun te fin tcheke, yo te anbake, yo t ale Ayiti. Yo, bon, sa k te voye ti videyo pou nou, bagay sa yo, yo te di nou yo deplase, yo anbake, yo ale. Nou te pase nan PDI. Nou rankontre 2 ajan PDI nan èpòt la. Se pa nan biwo PDI ki nan tout komin yo non, nan èpòt Arturo Merino Benito Santiago de Chile. Nou rele yo, nou pale ansanm avèk yo. Nou di yo kòman yon moun ki Ayiti, si ke w ap viv Chili, ou ka fè moun nan vini, èske gen yon pwosesis ki an kou, oubyen kòman nou ka ede moun nan pou l vini sanzavwa ke moun nan pa gen viza, paske akoz pandemi e tranbleman de tè ki pase Ayiti a, kay moun yo kraze, moun yo nan lari, e nou ta renmen rekipere madanm, pitit, mari, fanmi, kòman nou ka konprann sa? I di nou aktyèlman la, gen yon pwosesis, ou kapab antre pitit ou, antre madanm ou Chili san viza. Sa se bagay nou jwenn nan PDI m ap di w la. Ou menm ki jwenn videyo sa, ou ta renmen jwenn plis konfimasyon, kisa pou ta fè ou menm tou, ou ka deplase w ale nan PDI. Paske yo menm yo resevwa tout moun, yo pale avèk tout moun jan sa ye a y ap di w li. Apre nou fin di w li, pa sèlman tande videyo a, ou menm ou ka fè rechèch pa w tou. Ou ka leve yon jou ou pap travay swa yon samdi pase nan èpòt la ouvri tout jou yon dimanch ou ka pran taksi w ale nan èpòt la w ale nan PDI w al chèche plis enfòmasyon jan nou menm nou fè l la. PDI di wi, 2 ajan nou te jwenn yo ou kapab antre pitit ou, madanm ou, mari w isit san viza. Men yo di konsa men ki pwosesis ki genyen ou kapab fè pou antre yo. Pandan isit, w ap bezwen yon lèt dotorizasyon. Lèt sa se nan PDI ou prale, lè ou fini ou pral avèk lèt la nan notè pou notarye l. Ansanm avèk paspò moun nan ak de nesans moun nan. Sa se ou menm ki Chili, se ou k ap fè travay sa. Men moun ki Ayiti a, avèk paspò ki nan men l lan, swa madanm nan oubyen timoun nan oubyen mari a, ou pwale nan avèk li nan ministè zafè etranje ou pwal legalize ak de nesans lan. W ap pase avè l nan ministè afè sosyal w ap legalize ak de nesans lan. Pou moun ki marye yo, kontra maryaj n ap legalize yo epi lèt dotorizasyon k ap soti isit la ou menm ou ka al chèche moun nan oubyen w ap voye l ba moun nan. Pou moun nan kapab anbake pou l vini, pou l vin jwenn nou Chili. Alò nòmalman, se pa yon enfòmasyon ke yo bay sou jounal, m pa konnen pou yon rezon pou yon lòt, èske si yo ba li l, p ap gen twòp moun k ap an devide isit, yo fè l yon manyè, ban m ka di w, li ki pa ofisyèl, ki pa piblik. Sa vle di ou ale ou jwenn enfòmasyon sa m ba w la. Men yo pa ba li sou pyès jounal, ni Tele 13, ni Mega Noticia, ni Chilevisión, ni cualquiera chèn televizyon nasyonal isit. Alò ou menm, menm jan kliyan yo te rele m lan, yo te rele Sonthonax, yo te di nou sa, lè nou rive nan èpòt la, nou te mande, ou menm tou, ou ka deplase tou al mande enfòmasyon sa. E moun ki te rele nou ki te di nou yo sa, ou ka kite yon kòmantè pou di wi ou te pataje enfòmasyon sa ansanm avèk nou. E si w konnen plis toujou, ou ka enfòme nou. Paske bagay yo se youn enfòme lòt jiskaske nou jwenn yon solisyon, jiskaske nou abouti avèk kote nou vle rive a. Pa bliye si ke sa fèt, pa rapò a moun ki te rele m yo ki di m sa, mwen menm m al chèche li vrè, ou menm w al chèche enfòmasyon an vin pwopaje, ap gen plis moun k ap konnen enfòmasyon sa. Ok. Ki tip de moun k ap ka patisipe pou moun ki Chili yo? Si ke w gen yon temporalia nan men w, w ap kapab. Men li gen yon kantite mwa si l gentan akimile, ou p ap kapab. Pou moun ki gen proroga de viza yo, ou p ap kapab. Pou moun ki an tramite pou permanencia definitiva, ou p ap kapab. Sèlman moun ki genyen kanè nan men yo, oubyen moun ki gen rezidans permanencia definitiva oubyen temporaria ki vigente. Sa vle di, se moun ki gen rezidans 1 an, moun ki gen rezidans 5 an ki poko fini, se yo menm k ap ka fè tramite sa pou antre fanmi yo. Si ke kanè w fini, ou p ap kapab. Si ke rezidans ou fini, ou p ap kapab. Si w te yon moun ki an pwosesis, tankou pòs te se papye pwosesis la ke w genyen, ou p ap kapab. M pa menm bezwen di w pou ou menm ki yon lòt kote, ki poko vini isit deja e ki pa gen viza, ou p ap kapab. Alò nòmalman, pou moun ki gen viza ekspire, ke OIM ba yo tou ekspire yo, èske pa ta dwe gen yon konpasyon pou moun sa yo, pou yo ta fè menm pwosesis sa, oubyen ale anbasad Chili ki Ayiti a avèk viza sa, pou yo ta ba w yon otorizasyon de salida oubyen yon otorizasyon entrada en Chile pou kapab vini ansanm avèk moun nan, pou moun nan kapab vini. Oubyen ou menm ki Chili tou, ki gen timoun nan Ayiti oubyen madanm mari ki Ayiti, ki gen viza fini, èske w pa ka pase nan PDI oubyen nan extranjeria oubyen nan notè pou yo ba w yon otorizasyon pou moun nan kapab pase Ayiti e antre Chili ansanm avèk viza ki ekspire sa? Alò mezanmi fò nou chèche enfòmasyon, m konnen gen anpil nan nou, nou pap pèdi yon jou travay pou n al chèche yon bagay k ap bon pou nou. M konseye w si ke w pa pale espanyòl, ou konnen yon moun ki pale espanyòl trè byen, oubyen ki tande plis ke pale, pran moun sa, chèche konnen konbyen kòb li yo peye l pou yon jou travay, si yo peye l 25 mil peso, di moun nan w ap bay 30 mil peso, responsab manje pou li, responsab taksi pou li, fè jounen an ansanm avèk li. Montre l ke jounen l te fè avè w la, li plis enpòtan e l plis koute, e l mwens redi pa rapò a lè l al travay pou al pou l ede w jwenn enfòmasyon w ap bezwen an. Moun sa al avè l nan yon pòs, nan yon pòs leta w konnen ki otorize, kote ke w ka jwenn enfòmasyon de bòn sous pou kapab rejwenn fanmi w. Paske gen yon konpasyon ki la nan Chili aktyèlman la pa rapò a seyism ki pase Ayiti a, men yo pa lage bagay la vizib. Men si w chèche konnen, w ap ka jwenn yon solisyon pou ou menm ki gen fanmi w an Ayiti. Èske n konprann sa m di w la? A di pa fin tande videyo a, fin wè videyo a, epi la menm ou poum, ou pete kouri, ou kite l, oubyen ou pa tann enfòmasyon an, oubyen ou gade tit videyo a sèlman, ou tonbe ekri m, ou Sendomeng, ou Ayiti, ou pa t Chili deja, yo di Chili san viza, PDI konfime, m bezwen tikè, konbe w vann, m gen 3 moun, m gen, non, se pa konsa. Se pran bon sans ou pou tande sa m di a, pou fè l e aplike l, lè sa lè w jwenn rezilta, w a fè nou konnen. Konsa tou ou ka deplase, w ale nan PDI, si se pa sa yo di w, w ap di wi Reja m t ale wi, men kisa m jwenn. Oubyen tou ou ka fè yon videyo tou. Paske se yon bagay ki senp, se pa, se pa, se enfòmasyon n ap chèche pou yonn sipòte lòt, pou yonn ede lòt rejwenn fanmi yo, paske jan sitiyasyon an prezante nan Chili la, bagay yo yon ti jan konplike, bagay yo yon ti jan difisil. Alò nòmalman, pou dosye sa, mwen menm mwen sanse, m ka di nou m mete yon tèm ladan l. Ann ale pou moun ki gen pou soti Ayiti pou vini Chili ansanm avèk nou yo. Jan nou toujou fè l, n ap toujou fè l, n ap di l e n ap redi l pou nou toujou di l. Moun ki toujou plase konfyans yo nan nou pou achte tikè yo, nou toujou ban nou anpil respè, nou di yon gran mèsi. Moun ki te vole ansanm avèk nou yo, ki te rive an byen, nou di yo mèsi. Sila tou ki te gen ti enkonvenyan nan vòl ki nan vòl 13 la, nou sot fè yo pase nan vòl ki fèt vandredi 20 an, yo rive Ayiti trè byen. Alò moun k ap gen pou retounen yo, se fè sa k posib la mezanmi, lè n ap soti Ayiti, n ap vini Chili, bagay sa se yon kaskèt chinwa ke li ye, men nou sipoze aranje nou trè byen, fè tès PCR nou, fè rezèvasyon otèl nou, Pasaporte sanitario nou mete sa yo ajou epi mete yon ti kòb nan pòch nou tou paske gen moun ki pèdi vòl nan èpòt la lòske yap vin chili byen ke tout dokiman yo oke men yo pa gon ti mwayen nan pòch yo fò nou met yon ti kòb nan pòch nou paske lè nou rive nan èpòt la si yo ta vle ban nou yon pawòl nou konnen ayiti bagay yo pa twò bon men depi w grese men moun nan depi lè wap pase ou pran avyon ou pwale kite l anba Fò w kite yon bagay pou li, pou l kapab sonje w. Men lòske w leve w pase vouch, ou vin nan yon peyi ou ka travay depi w gen lasante w ap fè kòb, li w kite l li p ap travay se kote y al ap grapiye sèlman ou pa bay anyen, li ka tounen yon barikad pou ou. Alò nou menm k ap gen pou soti Ayiti, lòske n ap pase nan èpòt la mezanmi, pou evite nou pèdi yon vòl. E nou konnen gen anpil moun ki pèdi vòl pou sa. Tout dokiman moun yo oke, tout bagay yo egal, men lefè ke yo pa grese men nèg yo ba, yo pa ba yo pase. Alò mwen menm m p ap preche lakòripsyon, men e mwen menm m ap evite w pou w pa pèdi yon vòl pa rapò a sa ki ap pase anba. Paske gen moun ki pèdi vòl yo anba, menm ou menm si w pèdi yon vòl, ou ka kite yon kòmantè pou di wi, tout dokiman m te legal, Reja te voye tikè ban mwen, li te voye checking ban mwen, pasaporte sanitario m te bon, rezèvasyon otèl mwen te konfime, oubyen m te genyen l, tès PCR m, m te fè l nan yon klinik oubyen nan yon lopital ki rekoni pa ministè sante piblik ann Ayiti, MSPP. Men lè m rive nan èpòt la, yo chèche yon pawòl yo ban mwen jis pou yo anpeche m ale. Ou menm tou ou ka di malgre tout afè m te bon, se yon kòb mwen oblije bay ki fè m pa pèdi vòl nan tèl dat. Alò nou konnen jan bagay yo ye, se pou nou fè l konsa. Apre sa, nou toujou la, n ap kontinye vann, plase konfyans ou nan nou. Le 11 k ap vini la, n ap genyen vòl k ap soti Chili pou ale Ayiti. Mache prese paske nan moman an, nou konnen gen anpil moun k ap desann ale Ayiti pou y al wè fanmi yo yon dènyè fwa e retounen rapid vit pou yo pran direksyon pou yo ale Meksik. Nou gen moun la, non sèlman k achte tikè pou soti Chili pou ale Ayiti, yo achte ale retou e yo tou achte tikè yo tou pou soti Santiago pou ale Arica oubyen pou ale Iquique pou yo kapab ale Meksik. Igual pou sa ki gen rezidans yo, yo achte soti Chili ale Ayiti, soti Ayiti pou vin Chili e de Chili pou antre Meksik. Nou toujou ap voye moun yo ale nan moman la. Nou di Bondye yon gran mèsi paske tout moun nou voye ale nan package yo, moun yo ale, yo rive an byen, yo pa voye moun yo retounen, nou voye moun yo trè byen, nou fè package la pou yo, nou ba yo tikè ale retou. Nou ba yo rezèvasyon dotèl konfime, nou fè seguro de viaje pou yo, nou ba yo, nou fòme yo tou, nou fè ti enfòmasyon, nou ba yo dè enfòmasyon, kesyon kouran nan dat pou nou voye yo, nan vil pou nou voye yo, tou sa yo, nou konnen gon jan pou moun nan prezante pou l montre vrèman ke se yon touris li ye, paske gen malèt ou prezante lè w ap soti Chili, ou pral Ayiti, depi se avè l ou antre Meksik, yo gentan wè se yon moun ki depòte tou. A di nou konn tout ti trik, tout ti teknik, menm jan m te di nou an, nou gen yon moun ki travay nan domèn sa ki trè espesyal, ki konnen bagay sa trè byen, ki ban nou ti pouch kòman pou nou bakòp kliyan nou yo pou nou voye yo ale Meksik pou yo kapab rive, pou yo pa voye yo tounen. Mwen te kontan pote enfòmasyon sa ba nou. Mwen te kontan tou paske nou menm ki gen rezidans, ki gen kanè k pa fini, nou pral fè yon jan pou nou kapab rejwenn fanmiy nou, oke. Sa vle di l ap trè enpòtan si ou menm ou ta renmen yon lòt jwenn li, ou konnen yon lòt ki nan nesesite e ki gen dokiman ki legal, pataje l ansanm avèk li. Si ou ta renmen tout videyo n ap lage pou YouTube voye notifikasyon an ba w san ke ou pa al chèche l, w ap abòne tèt ou. E si w renmen travay la, bay videyo a yon like, konsa n a va di w mèsi. Si ke ou menm ou gen dè enfòmasyon ki pi fyab, ou konnen tou yon lòt fason, an nou fè travay la yonn ede lòt, kite yon kòmantè pou mwen nan videyo a, m ap li kòmantè a, epi m ap fè yon videyo, m ap di w men kisa k genyen, men kisa k genyen. Oubyen ou ka ekri m tou, ou ka rele m pou di Reja mwen menm m te sòti, men ki enfòmasyon m jwenn. N ap kwaze ankò sou menm paj sa, n ap kwaze ankò sou menm chanèl sa, pou yon lòt enfòmasyon ki pi nèv, pou yon lòt enfòmasyon ki pli enpòtan ke w ap tann. Men kanta mwen menm nan moman sa la, w ap tande vwa sa nan yon lòt videyo, men m ap di w mèsi bokou paske ou chita w tande tout enfòmasyon an, sè ke ou se yon moun ki trè chè, ou trè espesyal pou chanèl la. N ap kwaze ankò, babay tchaw tchaw, a la pwochèn!